64 premye lo nan Georgia zanmi m, nou fwape yo nan 64 premye lo, nou fwape yo nan 07 dezyèm lo nan Florida zanmi m. Jan nou te di w li yè swa, nou te di w ke ou menm ki te pèdi avèk nou maten, aprè midi, nou pral tire sa nou te pèdi. Ebyen, èske ou menm ki se fanatik mwen, ou janm wè l osi fasil pou m pèdi nan 2 tiraj len dèyè lòt? Li pa fasil. Ebyen, ou menm ki pa renmen jwe anpil boul, ou ta renmen vin jwe nan VIP avèk nou kote w ap jwe 2 grenn boul, oubyen 3 grenn boul, menm jan VIP. Wè, m bay 64 sou chanèl 07, ki vle di ou menm ki jwe avè m sou chanèl la, ou fè 2 lo la, ebyen VIP a li menm li fè, li frape nan 07 dirèk. Paske m pa t gen chans bay 64 nan VIP, VIP a frape nan 07 dirèk. E ou ka wè ou menm ki fè premye lo nan 64 la, li fè kòb pase w, paske li menm li jwe mwens boul, li gen plis chans pou l fè plis kòb. Ok, ann ale. E premye grenn boul ki dwe nan tèt fich ou maten an la, li pa lòt ke 37 73. 37 73 akonpanye de 43 34. Men 2 grenn boul sa yo nan tèt fich ou pou mwen zanmi m. Twazyèm grenn boul ou dwe veye plis, twazyèm grenn pwobabilite ki gen anpil chans pou parèt tèt li maten an la zanmi m. Anvan m ba ou l, n ap fè yon ti brèf rapèl rapid. Si yo ba nou 5 64 14 45 nan Georgia, nou frape yo nan 64 premye lo, sou chanèl la sèlman. E si yo ba nou 2 81 07 44 nan Florida, nou frape yo nan 07 e sou chanèl la e nan VIP. Nan New York yo ba nou 8 24 96 81. Bon, nou fè match nul nan New York, wi. Ebyen, e kòm dezyèm grenn boul, ou dwe veye plis, ki gen plis chans pou l parèt tèt li maten la, li pa lòt ke 39 93, 39 93 zanmi m. Menm jan nou te fè l pou mwa mas la fanatik Ti Rich Loto yo. Peze bouton like la, ekri nan kòmantè a bon enèji. Ann atire plis bon enèji pou mwa avril la la. Ok, mwen menm m angaje m pou m fè tout sa k posib pou m vin avèk pi bon rezilta pou nou, pou nou pi byen pase mwa davril la. Vle di, ou menm ki te t ap swiv nou depi nan mwa mas, ou wè tout sa k te fèt, maryaj, loto 4 chif, premye lo, loto 3 chif, ebyen, nou vle fè plis bagay toujou. Nou vle fè plis bagay toujou mwa davril la la. Fòk fanatik Ti Rich Loto met tèt li deyò. Men ou menm ki ta renmen jwe on grenn oubyen 2 grenn boul dirèk dirèk kote l ap pi fasil pou sòti tèt ou, pou debloke tèt ou, rantre nan nimewo sa la, plis 509 36 46 69 05. Ebyen, n ap ajoute nan fich nou pou mwen zanmi m, 16 61 e 95 59. Kòm pafwa, e nèg yo toujou ap jwe nou, ap jwe ti tou avèk nou. Ebyen, se youn nan rezon ki fè e 16 61, nou tou ajoute loupin li ki se 19 91 zanmi m. Ebyen, se konsa n ap kanpe pou maten an la. E pa bliye, si w de nouvo, abòne avèk chanèl la. Abòne avèk chanèl la, aktive klòch de notifikasyon an, peze bouton like la, ekri nan kòmantè a bon enèji, ann atire plis bon enèji pou mwa davril la zanmi m. E n ap kore pou mwen fanatik Ti Rich Loto 52 25 54 45 21 12. Pa bliye, pou w kapab toujou vin gade videyo nou, depi w fin abòne, ou aktive klòch de notifikasyon. Si w te gentan abòne deja, ebyen tou aktive ti klòch la. Peze ti klòch la mete l sou tout. Konsa, whatever sa nou lage, w ap toujou jwenn notifikasyon an. Kòm boul pen pou maten an zanmi m, n ap jwe avèk 2 0 99. 2 0 99. Fanatik Ti Rich Loto, ebyen se konsa nou kanpe pou maten an la. Sans oublier ke, e gon boul pen la, nou te kapab ajoute 88, menm lè n pa al fò avè l, 88 74, n ap kanpe konsa pou maten an la fanatik Ti Rich Loto. Ou menm k ap gade videyo nou, k ap plede avanse videyo nou, ki pa pran tan l pou gade videyo, se chak nan videyo nou yo, lè w tande nou di nou frape nan tèl boul, lè konsa, w ap toujou gen regrè zanmi m. Rete gade videyo yo, gade videyo yo, e konsa, ou p ap rate youn nan okazyon yo, w ap toujou frape avèk DG pa w la. One love tout moun, pa bliye pataje videyo a avèk 3 moun pou pi piti. Ok, one love.